Bonswa, zanmi entènot Lakou Ayiti Media. Nou nan Pak 158, bò kote ki genyen pisin, espas de rekreyasyon ke komisyonè Monestime fè nan non Pè Jean Marie Vincent. Gen yon gwo pisin nan espas sa e nan okazyon 4 jiyè a, anpil, vrèman anpil Ayisyen, fanm kou gason, anpil paran mennen pitit yo vin la, vin nan pak lan, vin pran lè, gen espas de jwe pou timoun, timoun yo vin jwe, gen anpil Ayisyen tou ki sot legliz, ki pa fè ni 2 ni 3 bagay, yo vin la, yo vin pran lè paske li fè cho anpil, m panse jodi a nan plis ke 99 degre. E maten an lè m t al mache li te nan 102. Donk se si ke li vrèman fè cho espas sa kote moun yo vin la. Vin pran ti lè, vin respire. Donk sa trè trè bon pou yo. Mwen pa vle avanse bò pisin nan paske gon mizik ki ap jwe, men nou konnen avèk kesyon de YouTube oubyen de Facebook, ou pa ka pran yon son, yon mizik ki pa pwòp afè pa w, yo pral ba w pwoblèm dwa dotè. Donk se sa k fè m ap eseye mache pi lwen ke posib e pale pi fò ke posib de mizik sa k ap jwe nan do m nan. Donk ou konnen n ap evite tout kalite pwoblèm. Vwala, m panse kote m ye la, mwen ti jan ekate m de mizik sa ki ap jwe nan background nan. La n ap gade 6èm avni, kote ke se baz, se basyon ayisyen, donk nan zòn nan la. N ap fè yon ti gade kòman sa ye, kòman ayisyen yo menm y ap selebre 4 jiyè. Donk nou gen yon espas, espas depi w vin la, kèlkeswa moun ou wè la, ou pa bezwen pè, ou pa bezwen krent, ou ka pale kreyòl avèk yo. Tou senpleman. Donk se moun yo k ap fè espò la, espas laba a se timoun ki ap jwe, se yon espas pou moun fè espò, se yon espas kote moun yo ka vin chita pou yo pran van. Men jan n ap gade laba a, se pisin nan pou moun yo vin benyen nan pisin. Li gen yon gym ladan l tou, men vrèman, malerezman m pa ka antre anndan an nan 4 jiyè a pou montre n kòman sa ye paske yon mizik k ap jwe, donk akoz de mizik lan ki pral ban nou sa n te kapab rele yon pwoblèm dwa dotè. Donk nou vin pa vle avanse twòp poutèt mizik lan. M oblije m ap pa ka antre anndan pak lan paske mizik lan, toutan m ap fè, si m fè is, mizik lan ap antre, donk m oblije prale wès pou m evite ke mizik sa li menm li vin ban n pwoblèm. Vwala, nou toujou nan pak lan. E fòk mwen di tou gen anpil moun, gen moun fou ki dòmi la tou. Donk pa mezi de prekosyon, nou pa pral fè imaj yo. E m pa vle al avanse tou al pale a moun yo, al mande yo kòman y ap selebre 4 jiyè a. Men m pa ka ale paske mizik lan pral ban n anpil pwoblèm. But nou kap mache, nou kapab fè ti mache nan pak lan pou nou ap montre w kòman ke e vrèman sa se timoun yo la, moun yo ki ap enjoy. Jan de sirèn sa pou okipe w de sirèn nan, se anbilans ki pral pote moun ki an difikilte sekou. E si w tounen bò isi a, m garanti w nan aprè midi, bò lè 4 è, ap tèlman gen fe datifis k ap tire, w ap mande sa k ap pase. Sa se yon lak, m te kapab di, oubyen yon fontèn dlo nan langaj pa nou. Kòman w ye, gran frè? Anfòm? Pa gen pwoblèm. Donk, tankou m te di, depi w nan zòn sa la, depi w ayisyen, ou mèt kareman, depi w yon moun nwa, ou mèt kareman pale kreyòl avè l, se ayisyen. Nou ap gade, e, di pa Ayiti, yo di ap montre n zwazo. Sa k pase, nou pa, m pa konnen, m p ap di pa gen, men li difisil pou jwenn yon espas konsa, pou w ta wè, sa se sa n rele pouk dlo nan langaj pa nou, pou w ta wè bèt konsa atè pou moun ayisyen pa ta rale fistibal yo, tire wòch, e detounen zwazo sa yo, fè yo pa ka jwenn yon kote pou yo repoze. Vrèman isit bagay yo pa fèt konsa, e gen lòd, gen disiplin, gen jan pou bagay yo fèt, ou pa ka vin la a nan yon zòn konsa, menm si zòn nan pa pwoteje, pou ta vin ap vin la vin touye bèt yo. Donk menm jan moun gen dwa, ou pa ka touye nenpòt jan, se menm jan tou zwazo a gen dwa. E apre yè nan Dèlma 32, moun ki panse ke yo gen dwa pou yo retire lavi, yo ni pase yo tire sou tout moun yo jwenn sou wout yo, yo tire plis ke 15 moun. don 2 jounalis. Donk la, yo pa ka vin la pou yo wè pil zwazo sa yo la, pou yo ta vin tire sou yo. Men kote k gen peyi, men kote k gen moun serye, men kote k gen bagay k ap fèt, men kote k gen moun k ap reflechi, men kibò k gen lòd, men kibò k gen disiplin. Zwazo nan bra gen plis valè pa rapò a jan yo trete yo, pa rapò a kote yo ye, ke moun, ke imen, ke kretyen vivan, ke pitit Bondye nan peyi Dayiti. Tèlman nou gen dirijan, nou gen dè zòm nou mete nan plas, nan pozisyon, ki pa gen konpetans, ki pa alawotè, ki pa diy, ki pa dwe menm ap travay nan vwari. M pa bezwen di w, men se yo k nan palè nasyonal, se yo k nan ministè, se yo k nan lapolis, se yo k ap pran desizyon sou lavi moun. Se sa k fè se nan sitiyasyon sa a, se konsa yo trete nou, se konsa ou dòmi ou leve oubyen nan mitan nwit la ou resevwa yon mesaj, w al pran telefòn nan, sa w tande a movèz nouvèl, masak an plen venteyinyèm syèk, moun pase dizè, onzè diswa la Dèlma tande, alòske nan 33 a, nan nivo sou tèt mòn nan, gen yon komisarya, si mesye ap kouri vin a sirèn, ki p ap pran yo 10 minit pou yo rive, tout moun sa pa t ap gentan mouri. Tèlman n p ap fè peyi, se sa n vle n fè, se dezòd, se deblozay. Ebyen, ban m kite dosye sa a, ban m kite dosye sa a, donk, ann tounen sou 4 jiyè, kòman moun k ap viv isit, kòman yo selebre jounen 4 jiyè a, zanmi entènot Afro-Haiti Media. Nou la nan pak ki nan 158 lan. Tankou m te di n, men pisin nan ap gade n, men espas lan ki pote non Pè Jean Marie Vincent, m pa ka antre paske gen mizik. Nou konnen depi gen mizik, gen pwoblèm dwa dotè, n pa ka avanse.